Sa k ap fèt tout moun, jodi a se premye me 2026, nou nan dezyèm jounen fwa agwo endistri e irbanism nan la Inivèsite Amerikèn nan. Nou pral fè w viv kòman dewoulman aktivite sa a li menm li ye. Ok, donk mwen envite nou, ann al swiv ansanm kòman sa ye nan lakou Inivèsite Amerikèn. Ou wè timoun nan prè. Mwen tande koko nan pòt la. Manman zo pare. Mwen vole fenèt mwen mete deyò ban li. Nou egzakteman devan rantre pak teknolojik agrikòl la. Donk li se rantre pou nou gade kisa ki genyen anndan. Donk ann ale, ann al gade ansanm. Alò la nou gen poulè, alò la nou gen, alò la nou gen poul pondez yo. La nou gen poul pondez yo, sa, ze sa yo pwodui yo, se ze pou konsomasyon. Ok? Donk, poulè sa yo se de ras Leghorn. Yo kapab bay anviwon 300 ze pa ane. Paske a rezon de yon ze pa jou. Ok? Poul sa yo, la, si w ap gade nan poulaye a, nou fè yon elvaj poul anba tou. Kote yo jis mete poul la la, yo ba l manje. Ok? Sa yo rele poul, poulè yo. Lòske yo te mete yon ti kaj la, lòske poul la fè, lage dechè a, li tonbe nan basen an dirèkteman. Lè l tonbe nan basen an dirèkteman, pwason yo menm yo konsome l. Lòske pwason yo konsome l tou, lòske dlo sa a, yo fin rekòlte pwason ki ladan l yo, li koule nan sa ki pral benefik pou kilti rizyè sa ki la. Kilti rizyè sa ki pral jwenn tout eleman, eleman ki soti de poul la, pase nan pwason an, pou l rive nan diri a, k ap tounen yon fètilizan pou diri an. Ok? An gwo, se sa jeneralman ki genyen pou blòk pisikilti la. Se yon sòt danchènman li ye. Jaden sa, se an franse yo rele l jaden sou. Jaden sou a se yon jaden ke, an kreyòl, se yon jaden ke yo fè sou do lapli. Men nou menm nan inivèsite amerikèn nan, nou pa genyen dlo kay, nou itilize espas sa pou nou fè jaden. Ki enpòtans yon soft garden genyen? Soft Sirkadyen nan li enpòtan anpil paske li pèmèt ke nou kiltive nan lakay nou, sa fè legim lakay nou, sa fè nou lakay nou.